Kèt. Mesye gon fanm men, fanm nan tèlman anfòm. Kèt. Gen plan pou manzè. Gen plan pou manzè. Bon, ban m chache mesye la, m wè ki rapò misye ap pote ban m. Jan bon jan sou moun, m ap tann misye la. Oh, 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 oh. Alèz, zanmi pa m. A gen la frè. Kòman sa ye menm? Yo, wè, sa bèl menm papa. Yo, konnen, m la, m ap bouje ak medam yo menm. Madanm ou menm? Yo, manzè la konsa menm, manzè jalou twòp menm. Oh, ou pa t konn kantite manzè wi menm. Ou konnen, kite pou kisa menm, ou gen madanm ou pa kite menm. Madanm, sa m ap di la menm. Yo, nan lavi sa menm, ti jan m sipoze gen yon sèl fanm frè. Li enpòtan vre, men ou konnen, on bagay yo. Yo, m di w yon bagay menn. Yo, m toujou yon fanm ap pase la menn. Yo, manzè bòdò papa. Wouch. Ou gen madanm w ap pale de fanm menn. Ok. Bon, an palan de sa vre, non nèg gen de fanm li bon vre wi nèg. Si bon. Yo, m di w bagay. Paske lè w pa t lakay ou menn. Tande, tande, ban m pale. Lè w pa t lakay ou menn. Epi, lè w rive madanm ou pa t gentan fè anyen. Konnen w gentan pase lakay lòt la ou pran yon bay. Ou alèz wi menn. Gen yon menaj sou renmen. Bon, m konnen son pèlon w ap tonbe damou. Men m pa m ap di yo pou li wi depi. An w ap di yo. Hey! Nèg sa pitit, sa se li se tout sa m te dwe. Se vre menn, lò gon fanm. Yo! Yo fanm sa yo. Yo menn m prale menn, non m pap ka rete non, paske ou konnen m t ap pase la m t ap wè. Ou madanm ou rabat ou papa. Yo, ou pa janm fè m kwè. Yo, fò prezante madanm ou papa. Prezante, m pa gen pwoblèm. Ou jalou monchè, w ap prezante m ni ou jalou. Oh, m ka prezante madanm ou menn. Lè w vle m prezante w papa frè. Men pa gen pwoblèm, m ale menn, n ap wè. Bèl ti fanm nwa. N ap wè menn. Yo, pa gen cho menn. Yo, m tou lage lòt fwa frè. Koupe l. Misye ap pale de fanm, ou fout gen fanm. Bebe. Zanmi. Alèz. Waw, ou gen bèl moun cheri. Cheri, ou gen bèl zanmi. Wi, ou konnen. Silvouplè, pa bay move konsèy pou mwen non, mwen renmen anpil. Wi, dakò. Ok, kote ou konn ale? Avè m te ye wi, sòti m ta fè yon ti sòti. Oh. Sa k gen konsa? Kòman sa? Pa di m se renmen w gentan renmen l non. Non, kòman sa? Non, non. M konnen w pa jwe. Poukisa w fè sa? Paske li pa jwe ou pa jwe. Kòman sa vle di premye mwen pa jwe? Wa konnen w se tout sa m posede e tout sa m pa vle pèdi. M pa fè anyen jodi a. M gentan pa nan san m la tou. Ayo, ou bay jalouzi sa menm. Pap mennen okenn kote non. M antre lakay mwen nan kouche si te di. Enben ale non. Ok. Che, gad madanm ap mache avè ti dam sa yo, ti dam sa anfòm oh! Yo, jan m wè ti dam nan ap fè m ti sin yo la enterese. Pral tou bon sou manzè. M wè ti nèg sa, m tèlman renmen l. Kòman pou lage nan, kòman nou menm nou ye konsa, gad jan de zanmi, bon e pa zanmi m ou ye, ou trèt wi. Eh eh non m pa ka nan bagay sa. M pap mache avè w ankò non. M pa renmen moun trèt, ou wè ou se zanmi m. Mwen viv avè w tankou se sè m. Oh, kòman pou m fè ba mari m nan? Wi, m ka posede l. Si m pa t ka posede l, li pa t ap nan men m. Ou pral kay dyab ou genyen? Enben sou zantray mwen w ap pase. Sou zantray mwen w ap pase. Enben wè, aprè de jodi a, nou tou lage zanmi. M lave lènmi avè w. Ou pa zanmi m. M te panse w te zanmi m, wi. Monchè, men, m pa konn sa pou m fè avè l non, men. Bèl ti gason konsa, byen resan, fè stil ou. W al wè, m al pull up sou li, cheri. Ya. M pa t panse sa pou mwen. Manmzè rete l gentan damou nèg lan konsa. M konn sa m ap fè pou li. M ap moute nèg la. Konsa fè alèz la. Bèl demwazèl, bonswa. Bonswa. Bon, poukisa m wè w ap mache nan lari a pou kò w, tèt ou atè, bon. Bon, e si yon machin frape w nan lari a? A, ou konn yon bagay k ap pase m konsa wi. Kisa w genyen? A, m gon pwoblèm la. Ki pwoblèm ou genyen? Paske ou pa di m pwoblèm nan. M p ap ka di w paske w p ap ka rezoud li pou mwen. Cheri, pa gen pwoblèm ki pa gen solisyon. Ou konprann? Nenpòt sa w di m, m prè pou m ede w nan tout sans. Ou si sa? Oh. Ou kwè w ka ede m? Si m ka, si m pa t ka ede w, m pa t janm te ka di m ka ede w. Yon pwopozisyon m ap fè w wè. M gen yon menaj, avan yè m gen yon zanmi, m te fè l rankontre avè l. Men zanmi an, jan m wè a, menaj mwen ap fè l sin e l ap fè l sin. Gason, tout gason pa menm, ok. Paske jodi a, pandan m rankontre avè w jodi a, m prèske pou m ede w nan tout sans, tout sa w konn tire m pran pou m la avè w. M pa kwè sa. Oh, pa di sa. Bon, ou wè m pandan sèl jodi a la, m gentan wè w la, bon. Prèske ka di w, m gentan vrèman toumante paske m pa di w nenpòt pwoblèm m gen, se l ap pote m ale. Menm si sa k ap koule nan venn mwen, se li k ap koule nan venn mwen tou. Bon, m kwè ou ka di m kisa w genyen. M gentan di w li deja wi, sa m t ap di w lan m di w li. Bon, pa gen pwoblèm. Èske pandansetan ou ka fè m kado nimewo telefòn ou, lè sa n a pale plis? Kote li? Ok. Epi n ap pale. Non pa m se Bonjean. Gelin. Ok, anchante Gelin. N ap wè yon lòt fwa ankò. Ok. Pran pye l. Oh, oh vwala chérie. Oh, oh vwala lè sa chérie. Oh, m pa dakò mache lè sa non chérie, ou konnen. Ou konnen m sou depi lontan ou konnen. Bon, ou konnen chérie m gen zanmi m, fò m al wè zanmi m. Ou konnen m pa ka rete toutan lakay la, fò m al fè ti mache tou, ou konnen. Chérie, m pa t ka rete sou kabann nan pou kò m, m sòti m konn sa. Chérie, m konn sa, men m konn sa, men m pa, bon, w ap ale lè sa, ou konnen, lè fini w ap mache san mwen, m pa renmen non, m pa renmen chérie. Konnen m pa renmen. Bon, kòm ou prale, m pa gen pwoblèm, epi m ap tann ou lakay la, epi n ap ale chérie. Alè sa. Oh, oh. Ki kote w soti la? Ou pa t wè ansanm avèk madanm mwen, ou al nan lari avè mwen? Non. Men kilè li ye, m kouche, fè ke, non, non, m pa konprann jip la. Bon, m di w depi lè m moute twa la, mwen vin tonbe pou tèt mwen pati, sèvo m ap pase. Jezi, depi kilè? Ey, ban m di w, m te sou sa tou wi, m te sou sa. M p ap ba w manti. Depi lè m wè w ap vin ansanm avè madanm mwen, yow, ou toumante lespri m. Oh! Non cheri, ok, anfèt, ban m ba w nimewo telefòn mwen n a pale plis. Bon, demen si mwen ka envite w lakay mwen, paske mari m pral travay, mwen ka envite w nan yon ti dijene. Pou m enjoy, se mari m pral travay. Yon ti jene pou m enjoy. Yeah. Bon, apèn nou kwaze, fè ke ou gentan livre m, ou pa konn kiyès m ye. Oh, sa biza. Waw, anfèt, yo, madanm mwen vle kite m soti. Sa k ap fèt? Ok. Jis ban m nimewo telefòn nou, epi n a pale. 34. Ban m mete l pou ou, m nimewo telefòn. Mwen gen sou sa tou wi. Di non, m pa konprann nou menm. Pase ou anlè anlè, oh. M pa fasil. Ok, alèz. Lè w wè m devan madanm mwen, pa rele m atò non. Alèz, ok? Anchante, sa vle di nou ti bo pa ka bon? Oh, gen lò sou sa. Chéri. Men ok, n a pale men. Dakò. Dakò. Bye. Bye. Se sa pwoblèm. Mennaj mwen mennen toutan la pa. M pa janm pa koute m. M pa konnen men lè sa yon pwoblèm li ye. M pa konn se gode gode dlo pou l jete. Se yon gode dlo pou l jete. Ou gen dwa pote dlo. Chak fanm gen men fò ti blòdè pran nan men. Sa vle di mwen pa bon jèn jan, m pa konn sa m pa fanm. Ou pa jèn jan. Bon jèn jan, e pa bon jèn jan. M pa konn sa. Mwen pa ka konprann bagay sa. E mesye, gen la. Yo! Yo, ki malè ki fèt la lè w pa t la menm? Yo, ou renmen mache twòp frè a, ou renmen mache twòp. Gen plezi, gen plezi. Yo, talè a menm se yon kontak madanm mwen frè. Yo, madanm mwen vini yon lòt ti zanmi l papa. Yo, mwen sa byen kanpe. Yo, mwen sa fè m ti sin met devan madanm mwen an, madanm mwen an pa, yo, madanm mwen pa sou mwen non frè. Yo, konnen frè, nan bò loulou, wa, konnen ou pale, m ap manje w, konnen pa pè pou mwen, se son bon jèn jan bon wi. Yo, apre fwa sa kòmanse menm, ala bay pawòl. Yo, mwen se blage m frè a. Yo, mwen se pa pale men. Yo, yo, m pa ba w manti. Yo, m pa ba w manti. M pa gen tèt mwen pa yon konpitè menm. Manzè kouche nan dwa wi frè. Oh, manzè pran vijinite m papa. Yo, manzè gentan, yo, manzè gentan, li gentan tonbe pou manzè, bon men manzè bon bon m sezi. Ah bon m di w, yo, bon m di w manzè, m manke reponn manzè menm. Pa vwa bri. Hein? Oh, ba, cho, monchè. Yo, a kondisyon frè a. Ou konn manje lakay la? Lè w manje, wa rakonte madanm mwen tout bagay. M pa, wè mwen menm, m p ap di anpil moun sa. M ka annik fè yon ansèy m ekri deyò a, epi pou tout moun. Jezi, yo, yo, men se de bagay di, se de bagay pa di, wè. M p ap di anpil moun, m p ap di anpil moun sa. Ou ka di yon 20 moun sa. Yo, fè m fache. Pa fache. Lage, lage. Ou lage m? Wi, monchè, bon, w ap fè m fache, monchè. Yo, ou la w ap fè. Serye. Ou serye? M ka fè w plezi men m serye. Yon sèl k ap annik fèt. Yon katon dewa m ap afiche l pou nou. Mezanmi pa. Yo, men mwen pa prete m fò m lage wi frè.